Te, mwen, vin, non, vin avè l mwen la. E guys, wè, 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 bay network. Sa sa ye la, lalo. Guys, wè li men, lalo. Daniel, montre nou, lalo. Hein? Kote w sot la, Daniel? Hein? Parèt tèt ou pou moun yo wè. Hein? Bon, car wash la, bon, ok. Daniel, al chache lalo. Daniel, li di m ou konn netwaye lalo, Daniel? Wi. Fò netwaye, paske pou yo pa gate. Wi. Ok, mèsi anpil, wi, bro. Ok. Daniel se lalo la, e di ke ti dam mwen ki t ap fè pye m pou mwen an, nan videyo a, ke m t ap fè avè l la, li rele Wood, Woodlin. Woodlin t ap fè pye m pou mwen an, epi guest ki te desann nan, ki fè m vin bon zanmi avèk Mèt Fèy Vèt. E se li menm ki di m, Paulin, gon moun ki egzakteman menm jan avè w, ki panse menm jan avè w, li rele Mèt Fèy Vèt, Harry Nicolas. Mwen se yon envestè nan konpayi Harry Nicolas, m ta renmen mesye Paulin w al fè mesye Harry Nicolas entèvyou. Efektivman vre, li ban m telefòn mesye Harry Nicolas, epi l rele Harry Nicolas, li pale de mwen. Epi Harry Nicolas, mesye Mèt Fèy Vèt, t ap tann kout fil mwen, m rele li. Se te kòmsi nou te zanmi. Epi l ban m randevou, epi m ale. Men kòman ke men menm avèk mesye Mèt Fèy Vèt, mesye Alex Saint-Frand, avèk tout lòt team Mèt Fèy Vèt yo, m vin close. Epi depi lè sa, guys, li retounen mwen la limonad, ap travay avèk Mèt Fèy Vèt, m ap voye Mèt Fèy Vèt monte. Gras avèk dam sa, paske li nan network mwen. Men se dam sa ki desann lakay mwen, e ke li menm avèk pitit fi l Britney, ki te fanatik mwen, k ap swiv mwen, ki vin desann. Bon, manmzèl di, se youn nan pi bèl desizyon ke l te ka pran, li vin la. Li si tèlman santi l alèz. Guess what? Li te bezwen fè cheve l. E m konnen ke Woodline ki te fè pye m nan, pase chak 15 jou m fè pye m kot Woodline, epi nou rele Woodline, epi Woodline vini, vin fè pye l. E se pandan, pa pye l non, vin fè cheve l pou li. Se pandan Woodline ap fè cheve l nan bay blag, epi l di Woodline konsa ke, ah, li ta renmen manje lalo anvan l pati. E Woodline se moun zòn, kòman, m bliye kote a, m te bay non an, wi. E moun zòn sa yo ke l ye. Epi Woodline, pandan ke l al lekòl, epi Woodline rele m anvan m al live la, li di m, ah, Mesye Paulin, èske m kapab fè Daniel vin lakay li la, vin chache lalo a pou li, paske l achte lalo a pou dam nan. Epi m di l, wa, li di, ah, Mesye Paulin, fò nou make sure ke nou tou koupe l, wi, paske l fatige, l p ap ka fè l, men fò n fè koupe l la. M di, ok, pa gen pwoblèm. Epi, men Daniel al chache lalo a. Epi m di Woodline, konbyen kòb ke m dwe w? Li di, ah non, Mesye Paulin, ou pa dwe m lajan. Kòman, Mesye Paulin? Oh, ou ban m biznis, ou ban m djòb, epi yon ti lalo, pou m ba youn nan kliyan w lan, wè, m fè pati de network ou a tou. M di, ah bon, that's what I'm talking about. Guys, this is the type of network that I'm building. Yon network where we rely on each other. Wè de medam yo, yo ale la jis oh boy. Mwen di yo, guys, put my phone on speed dial. Nenpòt pwoblèm ke nou genyen, just give me a phone call. Menm lè m pa ka vin oh boy, men m de garanti ke yon just kout fil m kapab fè, oswa m fè yon live la epi m di yon moun oh boy ki zanmi m, ki fanatik mwen, k ap gade m, men m gen de moun ki la, men tèl kote, ban moun yo telefòn pou nou reach out pou n ede moun yo. M pa bezwen Canada. Matter of fact la, mwen gen yon bon associate mwen Canada la, m poko rankontre l. L ap gade m la live, si konnen la, si l ap gade m la live la, l ka demanti m. Li rele Rose, Canada. Ok? Mari l Senegal, li tèlman ap gade m la, bon, manmzèl se, kòman dirè, official advisor m. Se prèske chak maten nou pale, l kite mesaj pou mwen. Rose, m apresye w anpil pou tout bon travay ke w ap fè on the background for us. Nan pwen nenpòt videyo m pa mete pou Rose pa ban m konsèy, pou l pa ban mwen yon word of encouragement. Pou bagay plaj la, bon, Rose se sèl chanpyon pou bagay plaj la la. Gen enpresyon menm si m ta vle give up plaj la, m pa kapab akoz de Rose. E chak maten Rose kenbe m la, danble la, l pa ka ret tann pou m soti la Ozetazini pou m kòmanse pwojè plaj la. E Rose gen lòt pwojè nan plaj la toujou wi, bon m pa vle pale li paske m vle vini avèk bato m nan anvan. Ou konn sa Rose pwomèt mwen, e se mari l se yon moun ki sot Senegal, li di m Paulin, li gen bèl kontak Senegal, li envite m yon jou, li menm avèk mwen menm avèk Jojo pou n al Senegal pandan ke l pral avèk mari l avèk pitit Senegal. Li di m Paulin lè w vin dèyè la pa okipe w, paske nou gen bèl kontak Senegal. This is the network I am building. So, yon moun ta rive Canada la, ou gen yon pwoblèm la, kote Rose ye la, se yon kout fil pou m bay Rose wi. E Rose pral trete w kòmsi se te menm menm mwen ki te la. This is why I'm telling you guys in my monologue before, I told you, we need to engage. Rele m, ekri m, pale avè m. Guys, I will never be tired pou m pale avè nou guys, nan kominote a. M p ap janm fatige. M ap toujou la pou nou. Yon moun ou ban m kòl la, m ap pale avè w san pwoblèm. E si w kwè e manti m ap bay, gen moun la ki lan live la, nou kapab di sa. Nou kapab di, a bon pwoblèm manti. Nou pa gen ankenn moun nan nou la k ap gade m la la ki ban m kòl. Paske depi nou mete phone number nou, guys, m pa di m pral rele nou right away. Paske m gen lòt bagay ke m ap fè. Men, at night, m toujou al nan TikTok, m ale nan mesaj yo. Nan YouTube, m toujou gade kòmantè yo. Depi yon moun request me pou yo kontakte m, pou m rele yo, pou m poze yon kesyon, I call back. Epi m gen dwa kite telefòn mwen, di n rele mwen. Si n pa rele m, guys, kite mesaj. Epi m plis ankouraje nou kite voice message pou mwen, m ka tande l epi m ka reponn nou plis ke lè m ap ekri. Paske pandan m ap kondwi, m ka kite yon voice message pandan m ap kondwi pou m interact avè nou. I wanna have a vibrant community. Yon kominote wè ke nou tout nou involve, wè ke your pwoblèm gen dwa pwoblèm pa m. M gen dwa pa gen menm pwoblèm avè w, men m gen dwa gen solisyon an. Don't be surprised. Ou gen dwa gen yon pwoblèm la, ou pa konn kijan pou fè l epi w rele m epi m ba w solisyon an easy wi. Or gen yon lòt moun ke m ka konnen ki gen solisyon ki kapab rann li easy wi. Paske nou refize viv an network. Guys, pa gen okenn moun ki rive san ke ou pa gen network non. Iran la k ap batay avèk United States la, ou panse Iran se pou kont li l kanpe? Ou di mwen se yon network li gen China avèk la Russie ki dèyè l la ki fè ke l ka kanpe konsa l ap batay avèk United States. United States ou wè la kounye a la ki gen ti pwoblèm avèk Iran la, wè ke l poko kapab reyèlman jwenn anba nèg sa yo. Se paske prezidan nou an si tèlman awogan, li isole tèt li epi wè ke European Union nan pa reyèlman back up misye. Yo kite misye pou kont li nan bagay gè l la. E sa k ap fèt la. E akoz de shift la k ap fèt la nan wòl mondyal la, kounye a se China, se la Russie, se lòt ti peyi sa yo kounye a k ap take over. So nou menm ki Ozetazini la, ki opsyon ke nou gen? Paske bagay yo pa menm jan ke lè m te vwayaje an 87. Ok? Kounye a yon moun ki vin Ozetazini kounye a la, guys, e pa menm opòtinite ke mwen menm m te jwenn back then. Peyi a chè. Gaz Ozetazini prèske nan 5 dola, menm lè an Ayiti gaz chè tou, men Ozetazini w ap peye gaz 5 dola. Kay chè. Yon ti chanm senpleman w ap lwe nan men yon moun, w ap peye 800, 900, 1000 dola. Yon chanm sèlman w ap lwe. E ou pa menm gen bathroom nan chanm nan non. Ou pa menm gen fully aksè pou itilize kitchen non. W ap peye 900 dola, 1000 dola wi. E pa mande ke si w ap lwe yon kay, yon chanm a kouche, de chanm a kouche. E konbyen kòb w ap touche pa lè? Twa ka moun yo se 14 dola, 15 dola a la rigè. Si w touche 18 dola, w mèt di e gran nèg ou ye lòt bò. M ap pale pou moun ki pa genyen degre, pou moun ki pa yon pwofesyonèl. Moun k ap travay nan Amazon, moun k ap fè Uber, moun k ap fè this, moun k ap fè that. So, ou rive nan yon moman ou wè ke peyi a vin reyèlman enpratikab pou viv la. So, ki opsyon nou? Wè ke nou gen yon peyi an Ayiti. Guys, I'm telling you, sa m ap wè la an Ayiti, si m te gentan konnen yo la, guys, 10 an de sa m te gentan nan peyi sa la. Peyi a ekstrèmeman vyèj, wi. Gade m al nan bagay mèt fèy vèt la la. Yo mennen m nan jaden, m ap gade jaden k ap gaspiye, guys. Manje ap gaspiye, wi. Se just nou pa gen wout pou manje yo ale. Pa gen materyèl pou moun yo bagay. Gade la nan ti jaden m fè la, bagay ki rele jaden du destin nan lakou lakay mwen an la. M gentan sou sizyèm rekòlt piman m, wi. E m pa gen yon gwo jaden, se ti bagay tou piti, piman wi, tèlman piman, e chak semèn wi piman grandi la. Dejan tèlman keyi piman, nou gentan vann pou 1200 a 1400 dola piman wi, ayisyen wi. Nan kominote a, e nou vann yo e fè kado, nou fè kado wi. Dejan ap bay yon gwo gwo bonm piman pou 300 dola, 400 dola wi. E pandan se tan, lè w al nan mache a, w wè moun nan ap mete 6 ti piman, 10 ti piman pou 10 dola. Or pou 50 dola.